Sa k ap fèt? Se toujou Ralph Teddy Erol k ap salye w epi k ap swete w byenvini nan Chokarella News. Nan edisyon sa a, nou pral pale w de Rutshelle Guillaume. Definitivman, Rutshelle Guillaume pa sispann briye. Apre anpil siksè nan plizyè kote nan mond lan, fwa sa se tan pou Rutshelle mete vwa l pou peyi Kongo, kote li pral patisipe nan katriyèm edisyon festival Afro Nomad k ap fèt o Kongo, espesyalman nan Sant Kiltirèl Jean Baptiste Taty Loutard ki twouve l nan Pwent Nwa. Evenman sa ap kòmanse 14 pou fini 19 dawou k ap vini la. Katriyèm edisyon festival Afro Nomad la reyini yon ventèn peyi, e Rutshelle se sèl atis k ap reprezante Ayiti. Rutshelle gen pou l pèfòme nan yon konsè k ap fèt premye jou a ki se lendi 14 dawou e se li menm k ap klotire sware a. Fò n di w tou, anpil lòt atis tankou Tizi Tezano k ap reprezante Kamewoun, Elena Stoudley pou Kanada, Senam Malo k ap reprezante Benen ak anpil lòt ap jwe nan sware sa. Nou tout nan ekip Chokarella la ap swete bon siksè ak Rutshelle Guillaume. Se te Ralph Teddy Erol ki t ap prezante w Chokarella News. Babay tout moun.